Bonswa, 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 bonswa a tout fanatik Ti Tato 609 e bonswa avèk ou menm tou ki fèk ap fè konesans avèk chanèl Tato 609 la. Donk, se yon gran plezi pou nou la, pou nou la e aswè a la e pou nou pote boul cho pou tiraj swè 4 novanm 2023. Donk, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk chanèl la, zanmi m, se toujou yon gran plezi pou nou, pou nou di w byenvini sou chanèl la. Meyè fason pou rete konekte avèk chanèl la, se abòne e aktive klòch de notifikasyon, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, de fason aske ou kapab toujou notifye lè YouTube ap voye notifikasyon bay chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la. So, maten an la, zanmi m, nou te gen posibilite pou nou fè koze, zanmi m, nou frape 60 sou chanèl la. Epi VIP li menm k ap fè koze, zanmi m, pa bliye, nou marye 85 25, nèg yo fè afè pa yo avè l, men zanmi m, tèt chaje, tèt chaje. Pa vle nèg yo ban pwoblèm tou papa, nou wè l? Èske nou wè? Antouka, so, tout bagay sou kontwòl zanmi m. Pa vle nèg yo ban m pwoblèm, m pa renmen, m pa renmen, m pa renmen parèt ekran telefòn nan paske nèg yo souvan ban m pwoblèm pou sa. Donk ann ale zanmi m, aprè midi a la zanmi m nou pral fè koze, ok? Nou pral fè koze zanmi m, so zanmi m kite yon jèm sou videyo a zanmi m. Si w poko abòne, so kounye a la m konseye w fè sa zanmi m paske li trè enpòtan pou fè sa zanmi m pou w kapab toujou jwenn jan de videyo sa yo zanmi m pou w kapab fè koze nan bòlèt la zanmi m. Donk ann ale, e la nou pral pase avèk karaktè yo zanmi m, e pran plim ou pran kaye w zanmi m. So premye boul n ap veye aswè a la zanmi m, li pa lòt ke 79 zanmi m, ok? 79, n ap plis peze l nan Florida, men e kore l nan New York tou, ok? E paske m santi gon, maten m di nou sa, m di nou gon boul k ap sòti nan yon tiraj pou vin nan yon lòt tiraj. A di m pa t di nou sa, antouka. E m di nou ap gen retounèl. Ou konprann se sa k bon an. Depi boul la ap tounen m di nou, depi gen boul k ap sòti nan yon tiraj pou vin nan yon lòt tiraj m di nou, donk sè a di ke fanatik yo se koze sou koze k ap fèt. Ann ale. Donk e premye karaktè nou se nou e 79, n ap plis peze li nan Florida men kore l nan New York. Answit nou gen 37 kòm boul retounèl paske aswè a la gen posiblite pou gen retounèl. Epi e nou genyen 96, aswè a m lage san filtè. Ou konprann? San filtè a di tout moun ap jwenn. M pa gen ankenn, m pa gen boul m ap kache. Ou konprann? M pa gen boul m ap kache. M lage san filtè. Sè a di ke ou pa bezwen enkyete w la zanmi m, tout moun ap jwenn. Antouka, 96, n ap plis veye 96 nan New York. Ok? Epi nou genyen 31 ke n ap veye ni nan Georgia ni nan Florida. Epi, e zanmi m, nou genyen la a, nou genyen 38 ki te yon boul ki te sou afich la maten an ke n ap veye nan Florida. Donk, nou pral pase avèk maryaj yo zanmi m. Nou pral pase avèk maryaj yo, men jis avan nou pase avèk maryaj yo, kite m pran, kite m repran kite m repran e boul yo pou ou. Nou genyen 2 boul ki pi cho sou afich la, ki se 79 epi 96. Men lò boul yo pa cho, yo pa cho non zanmi m, yo cho. Men e 2 boul sa yo m ap di nou la ki pi cho. Sè a di ke 79 n ap plis veye l nan Florida, men kore l nan New York. 96 la zanmi m, tèt dwat nan New York. E konsa tou li ka soti nan Florida l al tonbe nan New York. Epi, se 2 boul sa yo ki pi cho, byen antandi, 79, 96. Men lòt boul yo zanmi m se 37 ke n ap retounen veye nan New York. Epi n ap veye 31 nan Florida avèk New York. Epi zanmi m, nou genyen la 38 ke n ap veye nan Florida. Donk ann ale zanmi m avèk maryaj yo ki tou loto katye. Pran san w, pran tan w pou tande 4 grenn maryaj. 79 37. Nou genyen 96 37. Byen antandi, kòm etan done ke m panse 96, bon mwen, 96, èske gen posiblite pou l moute premye lo? Èske gen posiblite pou l moute premye lo? 96, 96, wi, li ka vin fè premye lo. Li ka vin fè premye lo. Veye l. E pi, n ap marye la, n ap marye 96 37 kòm dezyèm maryaj. Answit, nou gen 38 31 kòm twazyèm maryaj. E pi nou gen 14 ki son bèl grenn boul la, e ke nou te gen 25 sou afich la maten an, nou marye 14 25 ke n ap veye nan Jòjya. E pi nou genyen la, e ban pote yon dènye maryaj pou nou, paske m pa ka pa pote l vre, paske dèyè 37, yo souvan parèt avèk li, ki se 36. Ok? So, 36, son boul n ap marye li avèk 14. Ok? Marye 36 14 nan Jòjya, zanmi m. Donk, e la, gen koze zanmi m, gen koze, ou konprann, gen koze k pral fèt. Ala de zen fanatik yo. Antouka mezanmi, al fè kòb mete nan pòch nou, ou konprann. So, anpil love pou nou, paske la nou te kite yon jèm sou videyo a, ou konprann. Antouka, zanmi m yo, koze pral fèt wi papa. Pral gen koze pi rèd. Antouka, guys, pa bliye kite j'aime nan. Ou wè jis ki bò w rive nan videyo a, ou rive sou senkyèm minit lan, ou poko janm ka j'aime toujou. Oh! Kite j'aime nan, zanmi m, kite j'aime nan, kite j'aime nan. Antouka, de boul yo zanmi m pou nou plis plezi a zanmi m, se 79 epi 96 zanmi m, al fè kòb met nan pòch nou. Babay, n ap kwaze nan live rezilta pou nou elimine zanmi m.